Bonjou, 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 bonswa, bonjou, bonswa tout fanatik Ti Tazo 609. E bonjou, bonswa avèk ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tazo 609. Se yon gran plezi pou nou la, pou nou prezan la maten an la, pou nou pote e boul cho pou tout fanatik nou yo, ikonpri ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tazo 609. Donk, n ap di Kreyatè la mèsi zanmi m pou posiblite sa ke li ba nou, pou nou prezan la jodi a la zanmi m. So, e nou konn kijan bagay yo ye deja, otomatikman nou dòmi, nou leve, se yon viktwa li ye. So, n ap kontinye vanse, ok? Donk, e fanatik yo, yè swa la a, nou jisteman frape la nan e 24, epi 54, epi 23. Alò, 24 e Georgia, 54 Florida, epi nou frape 23 New York. Donk, nou pral gade la maten an la kòman nou kapab e kanpe la. So, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk nou, se yon gran plezi pou nou di w byenvini e nan fanmi an, byenvini sou Ti Tazo 609. Meyè fason pou rete konekte avèk nou zanmi m, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon pou kapab toujou jwenn e notifikasyon lè nou pibliye yon videyo, ok? Donk, fanatik yo, jodi an la tou, se dènye jou spesyal VIP a. Donk, pye kout pran devan paske nou gen sèlman jodi an la, aprè jodi an, so spesyal fini, ok? So, la fanatik yo, m ba nou okazyon pou nou fete avèk mwen. So, tout semèn nan la, n ap frape bingo, n ap frape, n ap frape 2 lo, 3 lo nan yon tiraj. E donk, m panse ke e se te byen kanmenm, ok? Donk, e se pa ke nou fin fè koze non, paske tout jou fèt la zanmi nou sipoze fè koze, ou konprann? Paske se koze n ap fè. Antouka, e jan m di nou an, kontakte nou nan nimewo sa, +1 809 205 70 83. So, dat fèt la, se 20 avril. So, m konte fè yon ti bagay pou nou sou chanèl la jou fèt lan. So, m ap pote yon ti jwèt pou nou sou chanèl la, e m panse m ap gentan di nou kòman m ap fè l. Jis pou m kapab seleksyone kèk moun, e m ap di nou, m ap gentan di nou konbyen moun m ap seleksyone, epi pou nou, e pou nou fè, e aktivite sa. Antouka, e se ap yon bèl aktivite, e mwen menm, m poko lanse aktivite a, so m gentan imajine l mwen menm. Ou konprann? So, nan jou fèt la menm, jou fèt la menm, n ap fè sa, ok, nan yon live. Antouka, e ann ale, ann pase avèk vrè sijè videyo a, zanmi m yo. E nou pral gade la kòman nou kapab kanpe la pou maten an la. E premye boul n ap genyen la, zanmi m, nou gen 48, 48, 48, 48, se yon bèl grenn boul la, zanmi m. 48, ya. 48 84, se yon bèl grenn boul la pou maten an la. Se yon boul ki bèl anpil pou New York. Epi, alò, sa m vle nou konnen la, se paske yo bay 68 akonpaye de 23, ebyen boul sa pa fè lòt bagay ke pote 48 84. Se yon boul, si l pa tonbe maten an, n ap veye l aswè. Answit nou gen 54 ki rale l, nou gen 61 akonpaye de 17 ki rale l, 24 rale 84, 22 rale 84. Donk, sètadi, pa bliye yo te gentan bay 81 nan maten, si yo vin bay 22, rete sèlman 84. Donk, m panse se yon bèl pwobabilite la, veye l zanmi m. So, mwen nèg yo ap yon jwèt avè m la zanmi m, w ap wè lè m rele bingo la zanmi m, m pa kontan ditou, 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 paske kote pou boul yo tonbe a zanmi m, yo pa tonbe la. Jan pou boul yo tonbe a, yo pa tonbe konsa. Ou konprann? Jan m ap, jan, ok, ban m di jan m ap tann yo a, yo pa vini konsa. Ok? So la, fanatik yo, nou genyen la zanmi m, dezyèm boul nou la ki se 92. Ankò la, se yon lòt boul la, bon, m kapab di la, li te kapab frape nan 2 tiraj. E nou kapab veye l nan Georgia, epi nan, nou kapab veye l Georgia, epi New York, ok? Veye l nan Georgia avèk New York. E se yon bèl grenn boul la, pa neglije l, zanmi m yo. Epi nou genyen la, nou genyen 25. M te di nou sa la, si boul sa pa t tonbe yè swa, li trè pwobab pou l vin tonbe maten an la. Bon, la se pwobabilite li ye, fanatik yo. Ebyen, e plis ke la yo bay 24, 22, so 25 sipoze nan wout. Nou klè sou sa la, zanmi m. Ok? 25 sipoze nan wout, donk sètadi, e m vin avèk li, li pa tonbe yè swa la, m vin avèk li la maten an la pou nou, donk n ap gade kisa nèg ya fè avèk li. Ok? Donk nou gen la, zanmi m yo, 49, se yon lòt bèl grenn boul la, paske la otomatikman nou jwenn 61, nou jwenn 17, fòk nou veye l. Ok, fòk nou veye l. Answit, li genyen tou 88 ki rale l, paske lè w fè 49 plis 49, w ap jwenn egzakteman li bay 88, se 49 ki yon atraksyon ki fò avèk 88. Raple nou ke m toujou di nou metòd sa li pa sèvi avèk je retyen, lè w fè 9 plis 9 li pral ba w 18, w ap jisteman poze 8 lan, ebyen lè sa zanmi m, e lè w vin fè 4 plis 4 l ap ba w 8, donk w ap tou vin gen boul pè sa ki se 88. E ti metòd sa yo fanatik yo, se ti metòd kòmsi preliminè yo ye. Nou, lè m ba nou yo kenbe yo, aplike yo zanmi m paske menm si m pa ta lage videyo, oubyen tou mwen menm m kapab vin la, m vin pote videyo, so tèlman kòmsi lespri m ayè, donk m gen dwa pa fokalize m sou nan tchèk yo, epi nou te fè l, but nou jwenn boule pete ladan yo, epi sa w tande a baton dan laklas, nou fè koze, ok? Donk ann ale. E 49 zanmi m se yon bèl grenn boul la zanmi m. Otomatikman nou jwenn 88, nou jwenn 17, nou jwenn 61, nou jwenn 54, ok, nou jwenn 24, nou jwenn 65, donk se yon boul 23 tou rale l, se yon boul pou nou e pa neglije, ok. E pi la fanatik yo pou tèmine, e bon, a vrè di m t ap kanpe avèk 4 grenn boul la, lè m gade la m wè kapab gen retounèl maten an la avèk 81, m di e ban m ajoute l pou nou la, pou m pa fè erè. Donk, sètadi, 81 se yon boul la a ne pa neglije fanatik yo. E m panse ke nou kapab retounen veye l nan menm tiraj la. Nou konnen kijan sa ye deja. Nèg yo kenbe e boul retounèl, boul repete la, e ke mwen la, e m santi m yon ti jan dekonsantre paske e nou konnen kijan kòmsi m pa jwe avèk retounèl, so m wè nèg ya bay retounèl, nèg ya bay boul repete. Yo, m pa kase nèg yo nan boule pete a. San m manje m men, m santi m deranje. Antouka, e m espere ke m ap remonte la pant epi pou m frape yo kòm dabitid. Antouka, n pase avèk maryaj zanmi m, se twazyèm maryaj. E nou genyen 15 ke n ap pran pa 54. Donk maryaj sa nou kapab vire l, fè l fè 4 maryaj moun Ayiti yo, moun Etazini yo, moun ki nan peyi ki gen Swift Box, nou kapab box li, ok. Nenpòt jan l tonbe ou genyen. Box la zanmi m, gen moun ki pa konn kòman l ye. Se youn nan bagay ki gen anpil avantaj. Gen moun tou ou gen dwa genyen ladan l tou si w pa byen prete atansyon ou pa konn si w genyen ladan l. Ebyen, lè w box boul lan, ann di pa egzanp ou jwe 15 54. Yo vin bay 15 45, ou bon. Yo bay 51 45, ou bon. Yo bay 45 51, ou bon. Nenpòt jan l tonbe, depi w box li zanmi m, pa tonbe nan laklas. E nou genyen 29 ke n ap pran pa 25, epi pou tèmine nou genyen 48 ke n ap pran pa 81. Senp kòm bonjou zanmi m. Antouka, mèsi zanmi m avèk ou menm ki rete vizyone videyo sa jiska lafen, ki chwazi kite yon jèm e ki pral pataje l. So nan boul sa yo m sot pote pou nou la, nou gen 2 grenn boul ki pwisan anpil. Se 92 avèk 81. Donk sa ki vin pase, m panse ke chak boul sa yo ta sipoze tonbe nan yon tiraj. So m panse nèg yo kapab plis voye nèg yo kapab plis voye 29 la nan Georgia, jis pou yo kapab debat avèk, jis pou yo kapab debat avèk 81 nan New York. Ok, so veye la fanatik yo, pa neglije l, e donk an gwo se sa, ok. So mèsi avèk ou menm ki te vizyone videyo a jiska la fen, e ki kite yon like, ki pral pataje l tou. Donk, e fanatik yo, m ap raple nou la jodi a se dènye jou espesyal la. Donk, kontakte nou zanmi m nan nimewo a ki se +1 809 205 70 83. Babay, pase yon bòn joune, n ap kwaze nan live rezilta pita si Dye ve.